Nous avons le pasteur Frisnel Jules qui va dire ainsi parle l'Éternel. Aplodi Bondye. Amen, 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 amen. Nou di ansanm, mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. I would like you to get your Bible and get it open one more time in Revelation chapter 2. Let's read only the verse. 20. Revelation chapter 2, verse 20. Let's read one more time this verse for the glory of God. Nevertheless, I have this against you. You tolerate that woman Jezebel. She misleads my servants into sexual immorality and the eating of food sacrificed to idols. Amen. You may be seated in the presence of the Lord. Ou kapab chita à la gloire de Dieu. Amen. Lapè Bondye avè w. Maten, ankò yon fwa, nou retounen avèk sijè sa. An verite, sa te fè m plezi pandan semèn nan. Gen anpil frè, anpil sè, pandan ke nou te di swit mesaj sa, n ap genyen l twazyèm dimanch fevriye. Yo di, tanpri, tanpri, pastè, pa kite l pou jis lòt mwa. M pa t konnen si te gen moun bò isit ki renmen lapawòl konsa. Donk, nou oblije retounen pou n kontinye avèk mesaj sa a. Let's fight against Jezebel spirit. An nou konbat, an nou goumen kont espri Jezabèl. Combattons contre l'esprit de Jézabel. Si n pa goumen kont li, n ap viktim. Si nou pè denonse l, n ap viktim. M ta renmen ke chak moun ki la a rekonèt de bagay. Lespri de Jezabèl se yon lespri k ap travay nan legliz e se sèvant Bondye, sèvitè Bondye l pa vle wè. Jan w wè m sot li vèsè 20 an pou ou a, Djòb pa l se fè sèvitè Bondye, sèvant Bondye fè betiz. E se pa nenpòt betiz non, se seksyalite, imoralite seksyèl Bib la di nou, pou yo tonbe nan peche. Donk, sa fè m santi ke gen de moun ou wè k legliz ki tonbe nan betiz, se pa sèlman volonte l, men l gen yon demon yo rele Jezabèl ki dèyè l, k ap fòse l pou l fè betiz. E m ap kouri di w ke kontrèman a sa w tande sou radyo pa bò isit, lespri de Jezabèl, E pa sou fi sèlman l fè enfliyans, li fè l sou gason tou. Menm si w ta tande yo di sa nan radyo, nan lòt kote, se pa yon ansèyman ki twò total. Lespri a se yon lespri li ye, menm si w wè l gen yon non fanm, men lespri pa gen sèks. Amèn! Sa m di la? Lespri pa genyen sèks. Donk li travay dè de kote. Li bay gason pwoblèm, li bay fanm pwoblèm. E nan Bib la nou wè anpil gason ki te anba lespri de Jezabèl. Nou te wè yon premye mesaj deja, nou te gen yon dezyèm deja sou Jezabèl. Men mentnan nou vle wè 5 domèn, 5 kote Jezabèl travay. E se sa k fè nan mesaj nou te genyen dimanch dènye, nou te di ke se 5 area, 5 kote Jezabèl travay. E ladan li, m kwè ke Lesenyè te montre nou ke gen pwoblèm nan 5 area sa yo. E tou lè 5 an fò nou konprann ke Lesenyè mande nou pou nou mete an gad kont li. Si w pa mete w an gad kont li, w ap viktim. Premye domèn sa, mes frères, c'est le domaine de la communication. Menm si w wè ke nan yon fwaye, moun yo byen ansanm, menm si de moun yo se de moun saj yo ye, men souvan, Jezabèl antre nan mitan yo, li fè youn pa kapab kominike ak lòt. Li fè youn tande mal sa lòt la di. E se pa yon bagay ki fèt pa aksidan, se yon bagay ki fèt pa sou presyon espri demonyak. Èske w la avèk mwen la? M ta renmen ke nou retounen dèyè pou ka jwenn sa m fè a la. Fè la space bar pou mwen rapidman pou m wè si l ap monte. Nòmalman, ok. Mentnan, nou ta renmen ke se 5 area sa yo, ok, 5 domèn sa yo, kote Jezabèl travay anpil. Premye domèn nan se la kominikasyon. Ou ta sezi wè de moun ki renmen, ki fiyanse, ki marye, epi ki rive yon kote, jan youn ap pale a lòt, ou deja wè genyen bagay k ap sot nan bouch youn, k ap tonbe sou lòt la, jan bagay la ap fèt la la, e figi lòt la tou montre w li pa dispoze tande sa lòt la ap di a. W ap mande èske de moun sa yo se de moun ki te marye. Men souvan, se pa yon aksidan k fèt, se Jezabèl menm. Li fè ke lòt la mal konprann sa lòt la di epi kont fèt. Poutan pa gen anyen kòm pwoblèm vrèman, pa gen anyen serye. Se sèlman kominikasyon an. E pafwa l fè youn pa anvi pale ak lòt. Ou sèlman, ou di w gad silans. Ou di w gad silans, lòt la menm gon lòt bagay nan tèt li ki fè w gad silans lan, sè ke se paske kòb li ba ou a twò piti. Tandike ou menm e pa sa k nan tèt ou ditou. Se silans ou an k ap kraze bagay la. Si w te di sa w genyen, l ta konn sa w genyen. Men lè w pe, Li di tout bagay, li di tout bagay, li di e paske m malad, e paske m pa t travay ki fè w pran moun sa a, e paske m pèdi djòb mwen, e paske m pa t fè kòb, e paske m poko peye. Donk nou di ke souvan espri sa a, Jezabèl sa a, l fè sa, li mete yon pwoblèm nan moun yo, kote ke yon mesye gen dwa janti ak tout moun, ak sèl moun li bourik, sa madanm li. Madanm nan gen dwa janti pou tout lòt moun, men kou l wè je l wè se mari a, sa w gen? Sa w bezwen? Kote w pral la? E kòmsi se yon pwoblèm alòske moun pou l ta pi nice la, moun pou l ta pi dous la, moun pou l ta pi janti la, se avè l li pi sovaj. Donk, mwen mande w ke espri Jezabèl sa ki nan Apokalips 2 vèsè 20, fòk mwen menm avè w nou met ansanm pou n goumen kont li. Si w pa goumen kont li, l ap kraze fwaye w. Paske depi sa k pi rèd la, kominikasyon an pa bon, gen yon pakèt bagay ki p ap mache byen. Depi kominikasyon pa bon, gen yon pakèt bagay ki pa mache byen. E pa m di tout frè m yo, si w gen yon jantiyès lakay ou, genyen la madanm ou anvan. M pa gen amèn menm frè. Pa gen frè ki amèn. Mande sè yo, si w janti, si w konn pale ak moun, pale a mari w byen anvan. Lapè Bondye avè w. E pa avè frè legliz la pou w dous, paske dous sa pa p rive pyès kote. E pa avèk sè legliz la pou nice, li pap rive pi lwen, men madanm ou pa gen baryè. Amen. Donk, lè w fè sa, ou lite kont lespri de Jezabèl ki vle ke fòk min nou mare, fòk gen moun pa gen yon semèn ki pase pa gon diskisyon nan kay la. E pafwa e pa pou anyen, se sèlman Jezabèl k ap travay, e lè moun yo rekonsilye, wè, bon sa n te gen la. Anyen non, men sèlman yo bay Jezabèl plas kote pou l pa, pou l pase. Donk you have to solve your communication problem. Se pou w rezoud pwoblèm kominikasyon w nan, be nice. Try to find the right word to say. Gade sa pou w di ki byen an, chache le mot, le mot qu'il faut. Paske ou mèt fè sa w te vle, ou menm ki sèvitè Bondye, ou menm ki sèvant Bondye, ou konnen moun sa w marye avè l, ou marye avè l pou lavi, fò w degaje w pou w viv byen avèk li. Amen! Dayè pa pale jodi, pa pale demen, aprè demen ou pral pale an lang. Donk olye olye ke pou sa rive w, pito w pale w fini. Lapè Bondye avè w legliz la. Donk ou rezoud pwoblèm sa, olye ke pou se pwoblèm ki pral pase epi kounye a moun nan gentan gen yon pakèt bagay nan tèt li, kounye a menm lè w vin di l e pa poutèt sa ou te kenbe silans lan, nan kè l li di men humm ou pa t ap janm di m se pou sa. Tandike gen yon lòt pwoblèm. Amen. Donk, an nou fikse pwoblèm kominikasyon an. Dezyèm pwoblèm nan, yo te di ke se nan sèks. Ou raple w m te di w ke se dezyèm domèn kote Jezabèl travay. Kote ke gen de moun li fè yo frèt. E gen manm legliz menm ki pran frèt la kòm yon kalite espirityèl. M'en m di w ke se pa vre. Lè w frèt twòp, ou bay pwoblèm. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen lè pou frèt, gen lè pou cho. Lè pou cho se pou cho. Lè pou frèt pou frèt. Lapè Bondye avè w. Si lè pou cho ou frèt, ou bay pwoblèm. Paske la fò w goumen kont espri sa, paske you have to play your role. You have, lapè Bondye avè w. Ah! Paske gon wòl se ou menm sèlman ki kapab jwe l. Lapè Bondye avè w. You got a job. Only you can do this job. Only you. If you don't do it, anpil bagay pral kraze. Si w pa fè djòb ou, bagay yo pral gate. Fò w jwe djòb ou. Lapè Bondye avè w. Donk, lapè Bondye avè w. Se ke nou konnen ke gen lè pou tout bagay. Gen lè pou vèy de nwi. Gen lè pou lakoula. Gen lè pou lapriyè. Gen lè pou kri de minwi. Men gen lè pou jwe vè toutou. Amèn. Gon bagay m ekri la. Ki di ke yon moun ki marye, e pa sèlman priye veye li genyen. Li gen priye, li gen veye, li gen jwe. Fò w priye, fò w veye, fò w jwe. Ak lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w. Fò w priye, fò w veye, epi fò w jwe. Se Ayisyen ki di granmoun pa jwe. Bib la di granmoun jwe. Ah, èske gen granmoun nan sal la la? Èske gen granmoun nan sal la? Granmoun yo di amèn, di amèn. Granmoun k ap jwe yo di amèn. Granmoun k ap jwe yo di amèn. Amèn, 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 sè Jak. Amèn, amèn, amèn. Glwa a Dye. Paske an Ayiti m tande granmoun pa jwe, men Bib la di granmoun jwe. Amèn. N ap priye. N ap veye epi n ap jwenn. Paske espri Jezabèl sa a, li sòti pou l mete legliz nou tèt anba. Talè w tande sè a pèdi mari li, mesye a pèdi madanm li, paske chyen grangou pa joure, lè l grangou bare l twòp, menm si l poko fè aksyon, men l kòmanse ap gade bagay nan lari a. E yè swa, pandan m ap medite sou mesaj la, gon bagay ki vin nan lespri m ki ekstraòdinè. Gen de dega yon anbago bay, menm si anbago a leve, l pa ka repare dega. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Lè bagay sa vin nan tèt mwen yè swa, m di, Seyè, li di ke ou bay anbago yon semèn, ou bay anbago yon mwa. Pandan mwa sa a, dega fèt, menm si anbago a leve, dega sa a, l ap swiv ou. Lapè Bondye avè w. Ah, m santi atè an, o non de pawòl sa a, piske se de Dye, Dye vini, li sot nan Bondye, m ap kriye, aba anbago! Èske frè yo vle ede m la? Aba anbago! Ede m di sa non. Paske li pa soti nan Bondye. Bib la di nan Women 7, Kò w pa pou ou. Kò madanm nan pa pou li, se pou Bondye l ye. Kò mari a pa pou li, se pou madanm nan. Mèt kabrit mande kabrit li. Plenn pa plenn, bay mèt kabrit kabrit li. If you don't feel good, try to make a negotiation. Let's negotiate because you know what? I'm so tired, I cannot. Let's put it in our schedule, right? For tonight, please give me a chance. Se konsa pou pale avèk la. Non, fatige la. Pa kite pawòl sa yo, pa kite mòd langaj sa yo vini paske Jezabèl ap travay seryezman. Jezabèl ap travay seryezman. Bay pitit ou manje pou l pa al fè visye. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Paske lespri de Jezabèl li jwe nan sèks kote ke li fè ke lòt moun nan fache, lòt moun nan, bon gen moun menm menm li fè yo pa janm sou sa. Bon, si w pa janm sou sa, poukisa w pa sot kay manman w frè m? Frè pa m, sè pa m, sè pa m, it will be better to stay in your home, stay with your mommy for that. Se yo k bezwen boul gras la, men misye wè la, pafwa l bezwen gras, pafwa l bezwen boul chabon. Ou pa kapab di ke epi w pran sa, non, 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 non. Si w pa ka ret la, ou konnen w marye, if you get married, that means you are ready to play your role. You are ready. Amen. Ou prè pou jwe sa. Donk, n ap met ansanm nan legliz sa, nan First Haitian Baptist Church, pou nou goumen kont espri sa k ap mache kraze fwaye. Aktyèlman, gon done m bezwen, m poko ka jwenn li, le pourcentage de moun ki divòse anndan legliz. Anpil, nou gen anpil medam nou yo, wa bon dam misyonè pa w, men yo manke fanm. Mesye yo bon òm misyonè, men yo manke jèn jan. Ah, levanjil sa k nan bib la, fòk ou bon nan misyonè, men fòk gen fanm sou ou pou kenbe mari w. E pa al nan lapriyè di Bondye kenbe l pou ou sèlman, men fò w jwe jwèt ou, fò w jwe wòl fanm ou, fò sa bon, sa Bondye met lakay ou, ak langaj ou, ak atitid ou, se pou lòt moun rale l, men li tèlman jwenn li pa ka ale paske w bay tout. Ah, pa gen moun ale la. M serye la. Paske li pa posib lòske frè a la di ke wi lòt frè a pran madanm frè epi isi a pa gen sa. Isi a si w bezwen pran mari w moun e pa moun nan legliz la la paske dam yo tèlman jwe jwèt yo, yo chèche konn sa mari yo renmen, yo ba mari yo sa yo bezwen, si w bezwen pran w al pran yon lòt moun deyò e pa moun mari moun isi a w ap pran paske yo jwe jwèt yo. Yo lapriyè, yo veye, epi yo jwe. Sanble ou wè la a, e an verite, mwen menm nou nou dakò, nou dakò pou n lapriyè, nou dakò pou n jene, nou dakò pou n fè vèy de nwi. Nou gen vèy de nwi chak vandredi swa. Tanpri silvouplè, pa fè vèy de nwi lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi. Sonje w marye! Ayayay, pa gen moun avè m. Donk le sèks se yon dezyèm pwoblèm ke l ap itilize pou sa. E gen de moun tou ki gen kèk pwoblèm fizik ki fè ke yo pa operasyonèl, pafwa se pa bagay ki natirèl. Gen kèk bagay ki demonyak tou. Laj ou, ou pa nèg, ou pa rive nan laj pou pa ka monte tèren. Se.